Bondye bay la avèk mwen. Mwen beni non Bondye, mwen di l mèsi pou tout sa l fè pou mwen, pou tout sa l fè mwen konnen, pou tout sa l fè mwen pa konnen, pou tout sa li pap fè pou mwen, pou tout sa l pral fè pou mwen, e sa l ap kòmanse fè pou mwen. Mwen genyen pitit gason mwen Jonathan. Jodi a li pa t dwe vivan. Li t ap mouri. Men Bondye gen so l sou li, li prezève l pou mwen. Depi lè madanm mwen ansent, premye sonografi li fè revele ke 21èm pè de kwomozom nan p ap anfòm. L ap gen youn ladan l. Epi yo ba li tout pwosesis anòmalite k ap genyen. Yo di l men tout sa l ap koze, aprantisaj li lekòl, se yon bagay ki prèske pa fin asire. Yo di pou yo ta remedye a sitiyasyon an, gen yon piki yo ta ba li nan vant li. Men gen posibilite bebe an ka pike, si l pike l ap mouri. Epi lè l lopital la li rele m, li di m men kisa doktè a di. Mwen kwè nan konesans. Mwen eseye konesans. Mwen reyisi ladan. M kwè nan sa lasyans fè. Men mikwo sa m ap pale ladan l lan, se lasyans ki pèmèt mwen pale ladan l. Men tout limit lasyans genyen, nou jwenn li anwo. M di l nou p ap bay piki, antre. Li vini, m poze men m sou vant lan. M di Bondye, se ou k bay pitit, ou pa bay move bagay. Nou te priye w, nou mande w yon pitit, pitit la fèt nan non Jezi, epi nou fini. Se te sou senkyèm mwa, tout rès pwosesis lopital pa janm gen anyen ki di sou koze sa ankò. Jonathan fèt nòmal, okontrè li fèt avèk yon sipwa, depi li fèt pa t gen anyen ki gen anòmal ladan l, li fèt nòmal. L ap grandi, l ap grandi. Lè li fin fete, se te an mwa doktòb, li fin fete 1 an. Epi, madanm mwen gen yon ti sè l ki rele l, li di l li fè yon revelasyon pou li. Li di l li wè se yon moun ki di l l ap pran pitit li an. Epi nan rèv lan li di l, pitit Cassandra w pran l pa janm depoze l, pa janm pa gen moun bò kote l non. Si m pa la, madanm mwen ap antre nan douch, li asire l si l mete l nan bèso oswa l gon chèz li mete l, epi pa gen anyen ki bò kote l ki kab tonbe sou li, epi li antre nan douch l al benyen. Li di m ap pran l paske lè l al benyen nan douch lan li kite l pou kò l. Ok. Nou antre dan la priyè, nou priye pou Jonathan epi sa rete konsa. An mwa doktòb, nou te legliz lan, pastè Jeko t ap priye aprè mesaj. Li di, gen yon moun la, Bondye ap fè l gras. Gen, alò, gen yon timoun la, Bondye ap fè gras. Epi madanm mwen tande vwa ap pale nan zòrèy li, li di l, Se pitit ou a Bondye fè gras, li kraze sèkèy la pou li. Epi li priye sou li, epi sa rete la toujou. Nan mwa novanm, madanm mwen fè rèv lan li wè li pèdi Jonathan. Nan rèv lan li pèdi l. Gran papa l fè rèv lan, li wè li pèdi Jonathan, yo tou de t ap kriye nan rèv lan. Se pa nan menm rèv lan. Gran papa l fè rèv lan 1 e l fè rèv lan 2. Sa vle di gen 2 moun ki fè rèv lan. M di ok, jwèt la se yon jwèt ki serye. Nou pase nan yon lòt nivo avèk li. Nou priye pou Jonathan, nou te toujou konsakre l, nou rekonsakre l ankò. Epi, sa fini la. Epi madanm mwen t fin priye, m te al travay, Li di, Bondye, ou ban m yon pitit, lènmi an pa gen pouvwa sou li. Pitit sa a ou ban mwen ki pèdi an, ou pral chèche l kote l pèdi an pou ban mwen l ankò. Li fin priye, li al dòmi. Epi, nan rèv lan, li wè se Jonatan ki vini. Se kòmsi ta di timoun nan ki te pèdi vrèman epi k ap chèche kote li ye. Li wè li, zye l wouj, l ap kriye. Epi l di, Jonatan, kote w soti? Kote w te ye? Jonatan t ap dòmi. Li nan rèv, nan rèv li wè l. E Jonatan t ap dòmi. E otomatikman li fin jwenn Jonatan, li reveye e li jwenn Jonatan k ap kriye nan dòmi an. Donk, li reyèlman vre. Li leve, lè li fin jwenn li, li leve, epi li jwenn Jonatan k ap kriye nan dòmi an. Menm jan li jwenn li nan rèv lan, l ap kriye an, li jwenn l ap kriye nan dòmi an. Bondye siye dlo nan zye m. M t ap fè tout rès vi m ap kriye. M te mèt gen lòt pitit ankò, men m t ap toujou kriye. M rann Bondye glwa pou sa. Paske anpil fwa, nou gen timoun yo, lènmi an gen plan sou li. Bondye gen plan sou li, men se plan Bondye a k ap reyisi. Mwen di Bondye mèsi pou sa, ke non l toujou glorifye o non de Jezi.